nou ki anwo nan syèl la. Donk, mèsi Senyè pou bonte ou, mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi paske ou se Bondye. Ou pèmèt nou pase yon jounen an byen, Senyè, nou sòti, nou antre, nou dòmi, nou leve. An depi de difikilte yo, an depi de atak yo, men ou fè nou gras, Senyè. Nan moman sa, nou di w mèsi, ke non w beni, ke non w egzalte, ke non w glorifye. Men nou prezante devan w nan moman sa pou emisyon sa, Les Défenseurs de l'Évangile. Kote Senyè, nou pral pataje kèlke konsèy avèk frè nou, avèk sè nou yo. Paske Labib di, pèp la l ap peri se fot de konesans. N ap mande w tanpri Pè, depouye nou de lachè e le san, kouvri nou avèk la pwisans di Sentespri, afen ke Senyè, tout sa ke nou gen pou nou fè aswè a, nou p ap fè l selon nou menm, men nou va fè l selon volonte pa w, Senyè. E moun ki pral tande emisyon sa a, yo va jwenn yon bagay ki bon pou lavi yo, Pè. O non de Jezi Kris de Nazarèt, nou priye w. Amen, amen, amen. Mèsi, Senyè. Frè m ak sè m yo, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ankò, frè Lesly antre lakay ou. Malgre sante a pa twò anfòm, se vre ou kapab tande vwa a, vwa a pa twò anfòm. Men aswè a nou p ap kenbe w pou lontan, men nou vini avèk yon sijè trè enpòtan pou aswè a. Se 4 eleman ki pèmèt a Satan ledyab, sitou lè sòsye, kapab aksede avèk mezon lakay ou. E sa trè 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 enpòtan, m ta renmen w tande emisyon sa aswè a, menm ke w pa t janm tande tout lòt yo. Men sitou ou menm ki se yon sèvitè, sèvant de Dye k ap fè efò, m ta renmen w al tande emisyon sa aswè a. Ou kapab tande de bagay ki byen senp ou pa ta vle kwè, men ki kapab aksede Satan anndan lakay ou san w pa konnen. Donk nou salye w e n ap di w ankò nou rantre lakay ou, ban nou ti tan pou tande nou. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, nou di w ban nou chans pou nou rantre lakay ou. Pa bliye ale sou chanèl YouTube sa ki se Les Défenseurs de l'Évangile pou kapab share emisyon sa yo, pou kapab like yo, afen ke YouTube ka wè gen yon travay k ap fèt. Ebyen, aswè a, nou pral woule yon grenn mizik dabò pou ou, epi aprè grenn mizik sa a, nou pral pote videyo sa a pou ou ki se avèk pastè Jonas Lonkoutou Mpala. Se yon Afriken ke n ap swiv depi dèzane. N ap swiv misye, gen anpil, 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 anpil bagay nou aprann de misye pou ogmante de sa nou te konnen deja. Konprann? De sa n te konnen deja. Nou vin aprann anpil, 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 anpil bagay. Se poutèt sa nou pral woule mizik sa a pou aswè a, ki gen pou tit Legliz la, avèk le groupe Théophile. Avèk le groupe Théophile, ann al tande mizik sa a, aprè sa nou pral lage videyo sa a pou ou kapab tande ki valè bagay ki kapab aksede a mezon lakay ou pa ledyab san ke w pa t menm rann kont. Ann nou tande mizik sa a, Théophile. Wi, se Jezi k ap kòmande, legliz la gen pou l triyonfe. Ke nou vle ou non, kèlkeswa sa w wè k ap pase nan mond sa, frè m ak sè m yo, men legliz la, a la dènyè minit, li gen pou l triyonfe. Ou va eskize nou paske yè swa nou pa t kapab prezante emisyon sa a. Nou te gen yon grip e yon tèt fè mal ki te vrèman t ap panike nou. E nou pa t anfòm ditou. Nou eskize w. Ou menm ki gen chans ou ki pral tande emisyon an. E nou pral demare wi la avèk videyo sa a. Kòm nou di w kredi a, se pa pou nou ke li kredi a, se pou pastè Jonas, yon Afriken, Jonas Lokoto Mbala. Se pa kredi pa nou li ye. Donk, si nou pa bay kredi a a pastè Jonas, ebyen, YouTube kapab bloke nou. Donk, n ap di w pran ti tan w pou kapab tande sa nou pral di la. Li pa anpil, li pa anpil. Se yon ti kal, yon ti kal bagay tou piti ke li ye. Konprann? Se yon ti kal bagay tou piti ke li ye, li pa anpil. E nou pral vrèman, nou pral vrèman pase sa pou ou la. Donk, ou pral kapab tande li, paske gen de bagay, frè m ak sè m yo, ou dwe konnen. E an verite, gen de bagay, se lòske ou pa konnen yo, paske ou pa konnen yo a, ebyen, ou kapab viktim de yo. Konprann? Ou kapab viktim de yo. E se sa anpil fwa moun ki pwotestan yo, yo gen yon pwoblèm grav wi pafwa. Tout sa w vle esplike yo, kòmsi se pa anyen li ye. Kòmsi Satan pa egziste. Kòmsi yo pa konnen, kòmsi yo pa konnen yo gen yon advèsè. Enben, chak jou m toujou di sa, poukisa menm yon moun oblije pral legliz? Poukisa yon moun ta oblije, ebyen, ap priye tout lajounen? Si w pa gen okenn advèsè, m pa wè rezon non pou w oblije. Konprann? Pou w oblije ap fè yon seri de bagay. M pa wè rezon pou sa. Mwen toujou di tout moun, ou gen yon grenn ènmi. Tout lòt moun ou wè kanpe anfas ou, tout se blag. Men ou gen yon grenn lènmi ki achane, yon lènmi ki toujou kanpe, ebyen, pou wè si a devore mwen menm avèk ou, enben se Satan ledyab. Se Satan ledyab. Se pou sèt rezon, nou oblije toujou konnen kòman, ebyen, pou nou pran de prekosyon avèk, ebyen, lènmi sa. Ok? Fò nou konnen kòman pou nou pran prekosyon avèk lènmi sa. Se pi gwo lènmi nou genyen, se Satan ledyab. Pi gwo lènmi. Ok? Sa ke frè m ak sè m yo, fò nou pa twò inyoran paske anpil fwa, nou tèlman pran bagay yo banal, n ap priye se vre, men wè anyen pa janm ka mache paske nou bay aksè o dyab. E aswè a, nou pral pase videyo sa pou fè w konprann ke kòman pou kòmanse pran de prekosyon avèk de bagay idòl, ke w ap pratike idolatri, w ap pratike yon seri de bagay abominasyon san w pa janm rann kont. An nou kanpe background sa a, kote nou pral fè w tande, nou pral fè w tande, ebyen, emisyon sa a ke pastè Jonas li menm fè. Yon emisyon ki rele Va et Dis-leur. Ebyen, nou pral fè w tande videyo sa a, kote pastè a li menm, yon nèg ki te fè 25 ap sèvi dyab, ebyen, k ap bay de bagay k ap ede nou konprann reyalite k ap pase nan mond lan. Konprann? K ap fè nou konprann reyalite. Éléments qui permettent aux sorciers de descendre dans des maisons et de faire des activités maléfiques, c'est premièrement, hein, ce sont les Talè, pastè Jonas, talè, talè. Nou poko ba w kòd la, pastè Jonas, fè yon ti tann. Ok? Nou pral fè w tande de bagay paske anpil fwa, nou inyoran, gen bagay nou pa pote atansyon avèk yo. Kòmsi yon moun legliz, men pinga w pale de Satan. Kan w pale de Satan, li vekse, li nève, se kòmsi Satan pa egziste. Tandiske tout jounen, w ap di aba Satan, tout jounen, w ap di tonbe dyab, epi pandansetan ou pa vle dakò ke Satan ledyab li egziste. Ebyen, nou pral fè w tande ti bagay sa a. An kèlke minit, li pa anpil. Ou pral tande, men kòman lènmi an, l ap chèche de jou, l ap chèche de mwayen pou l kapab penetre mwen avèk ou. Men fò nou konnen sa k ap fèt yo pou nou pa bay aksè o dyab. An nou tande Pastè Jonas Lokoto Mbala. An nou tande. Pastè Jonas. Pral ba w anpil bèl bagay ou pral tande la. An nou tande sa. Quatre éléments qui permettent aux sorciers de descendre dans des maisons et de faire des activités maléfiques, c'est premièrement, un, ce sont les images. Il y a des gens qui ont dans leur maison des images d'un faux Jésus. Un Jésus avec un cœur rouge là, et un cœur qui émet des rayons lumineux. Un cœur rouge. Il y a des chrétiens qui ont dans leur maison les images d'une fausse Marie. Une dame qui est là avec aussi un cœur rouge là-bas, aussi, ou bien une dame qui a deux pieds posés sur un serpent et qui a à sa tête, donc qui a des pieds nus posés sur un serpent. Il y a une femme qui a un bébé. Et qui a à sa tête une couronne de 12 étoiles. Et les gens croient que c'est Marie, la mère de la mère de Jésus. Ouais. C'est pas vrai. C'est Marie Marguerite. Ça, celle-là, c'est une déesse du monde Armstrong que les gens mettent dans leur maison. Vous voyez, il y a des photos, donc de telles images où on voit par exemple en bas c'est écrit, hein, I am the way, donc I am the way, the truth and the life, pour dire je suis le chemin, la vérité et la vie. Ce sont des distractions. Ou bien en bas c'est écrit Jesus is my Lord. Donc Jésus est mon Seigneur. Jesus is my King. Jésus est mon roi. On écrit des choses pareilles. Ce sont des distractions. Et ce sont des distractions en réalité. En réalité, c'est la marque de la bête déjà. À partir du monde d'Armstrong, parce que je connais bien tout ce que le diable a déjà monté à partir du monde des ténèbres. Pour... Mais en fait, ces écrits-là, en quoi c'est mauvais si il y a des écrits, Ce sont des distractions parce que Seigneur. Non, en fait, les écrits n'ont pas de problème. Ça, c'est juste une diversion. Mais en réalité, c'est l'image qui est là. Cette image qui est là. Voilà. Il y a des maisons où il y a des chrétiens qui ont dans leur maison des crucifixes. Donc, une croix avec un Jésus mort, un Jésus cloué. Ça, c'est la manière que le diable a trouvé pour saboter l'œuvre de la croix. Parce que le diable, depuis qu'il est diable, il n'a jamais connu une défaite comme celle de la croix. C'est à la croix que le Seigneur l'a vraiment frappé. Oui, c'est là que le Seigneur l'a vaincu, lui avec tout son système, toute son armée. Parce que quand nous prenons Colossiens 2,15, il est bien écrit que le Seigneur les a dépouillés. Donc il a dépouillé les dominations, les autorités, les principautés. Il les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Donc l'œuvre de la croix, donc c'est là. Maintenant, pour chercher à saboter l'œuvre de la croix, c'est comme ça que le diable est en train de faire de toutes ces choses. Ce que nous devons savoir, c'est que le Seigneur Jésus-Christ n'est plus à la croix. Le Seigneur était à la croix, mais il a déjà quitté la croix il y a de cela plus de 2000 ans. Et d'ailleurs, toutes ces choses-là, les images et toutes ces choses que les gens mettent dans leur maison, c'est contraire à la parole de Dieu. Hein? Quand nous lisons Exode 20, le verset 4, il est dit, tu ne te feras jamais des images taillées, ni des représentations quelconques, des choses qui sont dans les cieux, sur la terre ou plus bas que la terre. Donc quand on fait des choses pareilles, on est dans l'abomination. Bon, en fait, cela est plus orienté par certaines églises. Oui, mais il y a des gens qui mettent des choses pareilles dans leur maison, bon, par manque de connaissances, et ces gens s'attirent. Hein, ça attire des malheurs et par ces éléments qui sont dans leur maison, ça permet au monde des ténèbres, aux agents de ténèbres de faire leur entrée. Il est bien dit parce que le Seigneur Jésus-Christ, le Seigneur Jésus, la place du Seigneur, ce n'est pas au mur. La place du Seigneur, c'est dans le cœur. Oui. Il est dit dans Galates 2,20, j'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Donc, la place du Christ, c'est dans le cœur. Parce que lui-même, il dit lui-même dans Apocalypse 3,20, il dit, mais voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, c'est quelle porte? C'est la porte du cœur. Il frappe et si quelqu'un entend qu'il ouvre la porte, le Seigneur fait son entrée. Et dès que le Seigneur entre dans la vie de la personne, automatiquement, la personne peut être sauvée et la personne n'a même pas besoin de mettre Jésus au mur. Oui. Écrire par exemple, Jésus est mon Seigneur, Jésus est mon roi, Jésus est mon Seigneur, Jésus est le chemin, la vérité et la vie, c'est pas mauvais. Mais cette image-là qu'on place avant, et on veut maintenant distraire les gens que voilà, ça c'est Jésus. Ce n'est pas vrai. Donc ce n'est pas vrai. Donc dans la suite du témoignage, je parlerai de ce qu'on appelle la magie sainte. Et par rapport à la magie sainte, par rapport à la magie sainte, il y a beaucoup de choses que les gens vont découvrir liées à ces images-là. Le deuxième élément, c'est quoi ? Ce sont en fait les toiles d'araignée. Les toiles d'araignée, d'abord, par rapport à la dimension sanitaire, nous voyons que c'est la saleté. C'est la saleté. Maintenant, sur le plan spirituel, les toiles d'araignée, hein, les toiles d'araignée, en fait, ce sont des antennes qui permettent aux sorciers de descendre et d'accéder à beaucoup de choses dans la maison. Il y a certaines informations qui passent par ces toiles d'araignée. Donc, ce que je donne comme conseil, il faut les enlever. Les enlever, donc nettoyer la maison. D'ailleurs, le diable aime beaucoup la saleté, hein, surtout la sorcellerie. Dans le monde des sorciers, les sorciers aiment beaucoup la saleté. Voilà. Le troisième élément, ce sont des conflits. Les conflits dans la maison. Avant de dormir, si par exemple il y a des problèmes, il y a des malentendus, il serait mieux avant de dormir de trouver vraiment un terrain d'entente, donc vraiment que le climat soit agréable dans la maison. Mais sinon, d'ailleurs, le Seigneur Jésus, il est le prince de paix. Donc là où il n'y a pas la paix, le Seigneur est absent. Et comment est-ce qu'on peut être béni, ou on peut être soutenu par le Seigneur s'il n'y a pas la paix ? C'est vrai, là où les hommes vivent, c'est impossible qu'il n'y ait pas de tiraillement. Mais cependant, quand il y a des problèmes, ce qu'il faut faire, c'est arranger. C'est arranger. Arranger. Il est dit dans Hébreux 12, 14, recherchez la paix avec tous. Oui, la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Il y a aussi, même la Bible nous dit de ne pas donner l'accès au diable. Dans le livre d'Éphésiens, la Bible dit, si vous vous fâchez, si vous vous mettez en colère, ne péchez point. Et que le soleil ne se couche pas sur votre colère, ne donnez pas l'accès au diable. Et le quatrième et dernier élément, c'est quoi ? C'est tout simplement, comment dirais-je ? Le quatrième et dernier élément, c'est si dans la maison, il y a une personne qui a déjà touché au fétiche, une personne qui a des incisions, une personne qui a déjà touché au fétiche, une personne qui a déjà eu à consulter des marabouts, qui a eu à consulter des féticheurs, cette personne devient un pont. Donc, cette personne va assurer une médiation Bon, en fait, avec le monde il arrive des fois que des personnes qui veulent, par exemple, savoir sur leur vie, sur leur passé, sur ce qui se passe dans leur famille, et ils vont voir les devins. Et c'est déjà une porte comme ça. Oui, une porte. Même quand quelqu'un se fait des incisions, on lui fait des incisions, on prend, je sais pas, on prend une lame de rasoir, on fait des incisions et après on prend une poudre noire, on l'applique sur le sang. Or, l'âme de toute chair, c'est le sang. La vie de toute chair, c'est le sang. Et une fois qu'on applique cette poudre, la personne qui vous applique cette poudre, vous ne connaissez même pas l'origine de cette poudre. Et quand on applique ça, directement votre vie est contrôlée dans le monde des ténèbres et ces incisions-là deviennent des antennes. Et parlant des tatouages ? Bon, des tatouages, c'est aussi la même chose. La même chose. Les gens qui se font des tatouages sur le corps et tout et tout. Mais s'il le fait, il y a l'encre qui est utilisée et cette encre va toucher quoi ? S'il le fait par simple plaisir ou par question d'esthétique. Non, il n'y a pas d'esthétique à abîmer le temple du Seigneur. Parce que ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit ? C'est écrit dans 1 Corinthiens 6, 19. Mais si le corps est le temple du Saint-Esprit, c'est que c'est la maison, la demeure de Dieu. Et sur la demeure de Dieu, on ne peut pas mettre des choses qui ne reflètent pas la gloire de Dieu. Donc la question, c'est le fait de se faire des incisions, même si on n'a pas mis quelque chose de mystique ou de sorcellerie là-dedans, mais le fait qu'on s'est incisé soi-même, c'est déjà un péché. Oui. Un péché, c'est écrit dans la parole de Dieu, dans le livre de Lévitique, Dieu interdit même des histoires de tatouages, c'est écrit dans la parole de Dieu. Donc, il y a beaucoup de choses. Quand on devient chrétien, oui, être chrétien, c'est avoir une vie de discipline. Oui. Un chrétien, pour être chrétien, il est d'abord disciple, non ? Oui. Et un disciple, c'est un élève discipliné qui imite son maître. Oui. Voilà. Alors, si il est arrivé que la personne avait fait cela pendant qu'il était encore ignorant, pendant que la personne était païenne, mais il s'est fait que la personne a donné sa vie au Seigneur, et ça aura le même effet ? Oui, si la personne ne se repent pas. Parce que la Bible dit, Dieu, sans tenir compte du temps d'ignorance, nous appelle à la repentance. Dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 17, Dieu nous appelle à la repentance. C'est-à-dire quoi ? Ce qu'il faut faire, c'est qu'on doit d'abord se repentir par rapport à ce qu'on a fait parce qu'on a profané le temple de Dieu. Après cela, on supplie le Seigneur d'accorder le pardon parce qu'il est miséricordieux, compatissant, lent à la colère, mais riche en bonté. Et après cela, on doit maintenant faire un combat spirituel. Vous savez, le Saint-Esprit lui-même, il est un feu. Si la personne arrange avec le Seigneur, c'est que son corps redevient la demeure de Dieu. Et Dieu, quand il habite dans l'homme, c'est par le Saint-Esprit. Alors maintenant, quand le Saint-Esprit est dans l'homme, il est un feu. Et le feu dévorant consume ce qui n'est pas de Dieu dans le corps de la personne. Ça détruit même dans l'esprit. Parce que le feu du Saint-Esprit affecte toutes les trois parties de l'homme. C'est-à-dire le corps, l'esprit et l'âme, ça nettoie. Parce que le feu n'est pas là seulement pour détruire les œuvres de ténèbres quand on envoie le feu dans les ténèbres. Mais le feu, c'est aussi un élément purificateur. Oui, il y a même des, parce qu'on n'a pas vraiment le temps, il y a même des preuves ou des versets bibliques qui attestent cela. Le feu, c'est un élément purificateur. Le feu du Saint-Esprit peut purifier. De la même manière que l'or est éprouvé dans le feu pour enlever des scories, c'est de cette même manière que le feu du Saint-Esprit peut brûler et consumer tout ce qui n'est pas de Dieu. Voilà. Voilà. Alors, aimables internautes, vous tous qui nous suivez de partout, vous avez bien suivi ces témoignages très édifiants avec le pasteur Jedidia Jonas. Il nous a parlé. Wi, ou sot tande anpil bagay, frè m ak sè m yo. De bagay petèt ou pa t pote atansyon avèk yo. De bagay ou t ap jwe ansanm avèk yo. E aswè a n ap fè w tande 4 eleman sa yo. Nou sot fè w tande, eskize, 4 eleman sa yo. Ebyen ki pèmèt ou kapab bay aksè anndan mezon lakay ou avèk Satan Ledyab. Premye eleman an, se te de imaj ke w ap itilize anndan lakay ou. E Labib di sa klèman, pa itilize imaj yo. Anpil fwa, menm anndan legliz yo, ou wè moun yo itilize imaj. Dezyèm eleman an, aprè imaj la, li te di se moun k ap kite lakay yo sal, de fil darenye oubyen fatra. Men li itilize tankou yon antèn kote Satan Ledyab. Bagay sa nou konnen l lontan, men nou konfime l ankò. Kapab gen aksè, kapab kominike anndan lakay ou. Li vin sèvi yon antèn. Twazyèmman, se kote ki gen konfli. Sitou moun ki gen rankin yo. Madanm ki gen rankin ki p ap padone mari yo. Mari ki gen rankin ki p ap padone madanm yo. Lòske nou gen yon ti kont, kont sa ka fè nenpòt 3 mwa, 6 mwa, 1 an, jiskaske l mennen divòs. Ebyen, Sentespri a kaziman enposib, pou m pa di a 100 pou 100 enposib pou l viv nan mezon sa a. Paske kote ki gen konfli, Bondye li menm li pa la, paske Bondye se yon Bondye de pè. Epi a la dènyè minit, dènye eleman an, li te di w se moun, si w gen yon moun, e sa k fè moun pa ta sipoze bay nenpòt moun abite lakay ou. Moun pa ta sipoze bay nenpòt moun abite lakay ou, paske moun sa a k abite lakay ou a, li kapab sèvi yon pon pou l pèmèt Satan Ledyab, ebyen, fè rantre lakay ou. De moun ki deja touche nan fetich, de moun ki ap pratike maji, de moun k ap fè sa k rele, ebyen, tatouaj sou yo, yon seri de bagay, ebyen, moun sa yo pèmèt, ebyen, Satan Ledyab gen aksè nan mezon an, paske moun sa a sèvi yon pon, paske l deja anndan sistèm satanik lan. Nou kwè frè m ak sè m yo, nou kwè w ap edifye apati de sa w sot tande, e pèp la l ap peri, se fot de konesans, ebyen, nou pote pou ou de ti bagay ki kapab pèmèt ou konprann, ebyen, kisa w dwe fè ak kisa w pa dwe fè. Paske lit la, li pa fasil, frè m ak sè m yo. Lit la vrèman konplike, li vrèman difisil antanke sèvitè, sèvant de Dye, pou n ap fè levanjil. Li pa fasil ditou. De nos jours, pou moun fè levanjil, li pa twò fasil, paske w ap tèlman jwenn de moun, ebyen, ou tèlman jwenn de moun k ap fè sa k pa sa, de moun k anndan legliz k ap viv jan yo vle, ou menm lè w ta vle viv nan vrè levanjil la, yo gade w kòm yon moun ki stupid, yo gade w kòm yon moun ki pa eklere, yo gade w kòm yon moun ki down date, ou pa update, ou konprann? ou pa update. Sa vle di frè m ak sè m yo, sèlman sa m konnen, o dènye jou, Bondye gen pou l rele tout moun an jijman. Tout moun gen pou parèt. Gen moun ki pral parèt devan la tribine de Christ, devan le tribinal, pou al resevwa rekonpans. Men gen moun tou k ap parèt devan le trône blanc pou al resevwa santans. E aswè a, m ta renmen ou menm, lè w pral parèt la, w ap parèt devan la tribine de Christ pou al resevwa rekonpans an fonksyon de jan w t ap travay sou tè a. Men pou w pa al resevwa kondanasyon. Se pou rezon sa a, nou pral woule mizik sa a pou nou kite w avèk le groupe Les Gilbert ki di Dieu t'appellera en jugement. N ap di w pase bòn jounen, pase bòn sware, depan de kote w t ap tande nou. Non pa nou ankò, se frè Lesly Pierre ki t ap sèvi w pou les défenseurs de l'évangile. N ap di w pa bliye pataje emisyon sa a avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, pou yo kapab tande, ebyen, sa k ap pase nan mond lan, pou yo kapab pran dè prekosyon, ebyen, pou yo kapab fè yon levanjil ki otantik. Ke Bondye beni w, nou renmen w anpil. Nou lage w nan de pla men Papa Bondye Toupwisan. Ale, ke Bondye beni w. Dieu t'appellera en jugement avec le groupe. Jugement.